Se kòmsi on mò k ap pale avè nou la, paske m pa t wè lavi pou mwen yè swa. Kounye a, di nou, lè w te soti deyò a, kòman w te wè? Paske w di se yon pakèt moun ki kagoule. Wi, kagoule. Kisa w te wè? M wè nenpòt plis, nenpòt 10 gason kagoule. Gwo zam, gwo zam. M pa t wè ti zam tankou bagay lapolis, ti bagay, gwo zam. Wi, yo pwente sou mwen ak de timoun yo, m di nou touye m. M leve men m anlè, m di touye m. Tout lè sa timoun yo di, pa touye papa m, bay papa m chans lan non. Timoun nan yo mande papa yo, mande chans pou papa yo. De timoun, ti pou ti gason renmen papa l anpil. Lè li vini pou l anbrase papa l, li di, deplase w la madanm avèk timoun yo, m ba nou antre. Yo ban m gwo presyon pou m pa t swiv yo, men m pa t koute presyon yo a, m pa t pè. Ok, gon yon kesyon ki vrèman enpòtan mwen vle poze w. Ou di lè w rive nan komisarya, ou wè anviwon 3 polisye ki te avèk inifòm udmo. Udmo, wi. Men, lè w te soti deyò a, lè nèg yo soti avèk mari w anndan lakay ou rive deyò a la, di nou èske ou te wè gen moun ki te gen inifòm sou yo? Li te fè nwa paske yo vin an jan mete kò yo sou kote. Paske li fè nwa, yo an jan mete kò yo, epi vini machin nan vini, yo di yo plòp, yo vole dèyè machin nan. Paske lannwit gen de bagay m pa, ki fè m vin rekonèt Erik, paske m vin nan limyè nan komisarya, men nan fè nwa, m pa t ap konnen non. Ok. Èske machin ou te idantifye a, se machin komisarya? Wi, machin lapolis. Machin lapolis. Wi, machin lapolis. Èske ou te idantifye plak la? M pa t gen tan, m pa t gen bon sans pou sa. Men nòmalman, e kòm nou konnen se jij depè e ki gen dwa pou sa, èske se jij depè ou te wè ki louvri pòt la, ou dimwen e moun ou te di ki ou di ki kagoule yo? Moun ki kagoule yo, pa t jij depè. Moun ki kagoule yo, yo ki ouvri pòt la. Sa vle di pa t gen jij depè? Se lè m vin anba mòn nan, alafen m pa konnen si mesye a, paske m vin wè l, lannuit m vin wè l, m di w voye vin touye l la, e lè m rive anba mòn nan m wè jij Christin. Men Christin, antanke jij, m konnen ou plase wi nan plas la, yo pa annik pran w pa aza konsa. An, lè w rive anba la w wè jij? Wi m wè jij Christin. Ki kote, ki anba ki bò? Anba mòn nan, men li pa gentan kite m pale avè l. M t ap mande l nan lè sa a, M t ap di m pa an afè, m pa gon kriminèl nan men m, m pa gon chimè nan men m, m pa gon kidnapè nan men m, m pa pale avè l, men m wè l, m wè jij Christin, m pa ka, m pa konnen si se sou moto l te ye oubyen si e nan machin nan tou, m pa konnen, m pa t gentan pale avè l ditou, m pa t wè l. Men èske w pa panse se paske yo te konn abitye vin chèche mari w la lajounen yo pa jwenn li ki fè yo ta vini nan lè sa a? Mari m toujou la wi. Li toujou la. Yè maten, li soti la vè 1 è pral nan 2 zè, li pa lan mawon. E te omwen yon moun, si yon moun ki te lan mawon, li toujou lakay li regle tout aktivite li. Li toujou la. Men sa pa janm rive yon jou. M pako janm wè lapolis vini yon jou vin chache l la. M pako wè lapolis. Omwen se te yon moun ki te nan mawon, yon fijitif, lè sa oke, ou te ka di lan lè sa yo ka jwenn li, lan lè sa yo pran l, m poko janm wè sa. Kounye a, ki swivi legal ke w fè? Swivi legal, se pran, m pran laprès epi mesye a li nan.